idantifye asasinen. Donk, yon homme d'affaires nan biwo l nan Petyonvil. Patrick. E Patrick Nara. Ok, mesye paryaj pa m nan. Donk, Patrick Nara, misye se pitit Moussa Nara. Li se mari Joanne Scott. Ok, donk se li menm ki PDG e paryaj pa m. Se milat, fanmi sa. Ah wi, wi. Se milat oubyen arab, m pa konnen. Pwobableman arab. Nou pa ka fè yon diskisyon, nou pa ka fè. Men, mon frè Lacrette, ban m yon ti. Men kisa k paryaj pa m nan? Paryaj pa m se yon biznis, jisteman, donk, ke moun al ladan li, e pou parye sou kesyon match foutbòl, e sou lòt spò tou. Kous cheval, kous chen, de bagay konsa. Donk, se yon jeu de hasard. Ok, donk, ki pratikman, m ka di w ke, ki deja enplante l nan tout peyi a. Ok, e vrèman, donk, li pratikman son inovasyon nan kesyon jeu de hasard, donk pratikman an Ayiti. Alò, li ka vin, ou ka menm, se aza li ye vrèman, men li vin yon lwazi tou, hein. Men, byen si, byen si, byen si, byen si. Li vin yon, m aprann ke misye toujou nan biwo l trè to, Louko. Trè to. Depi a 7 è, misye te anndan, e se anndan biwo a bagay la fèt. Anndan biwo misye, ke jisteman, donk moun yo pa rive idantifye, donk, asasine, donk, mesye Patrick Nara. José Lexidor, ou sou plas, e èske jij de pè deja la pou Konstan? Èske yo leve kadav la deja? E n ap salye Louko, n ap salye Viviane Matin, tout ekip Matin Débat, tout oditwa. Alò, n ap salye oditwa mondyal Matin Débat, fò n di, e jan di la nou sou plas, men yo poko gen jij de pè k ap fè konsta a pou lenstan. E gen DCPJ ki la, genyen polis syantifik ki la, men yo poko leve kadav la. Yo poko leve kadav la. E fò n di Louko, li vrèman trè difisil pou nou genyen dè enfòmasyon paske moun yo vrèman responsab nan paryaj pa m yo, yo trè acheval, gen moun, men gen youn menm ki menm menase m pou voye m anba, donk si m pa desann, donk nou konprann sa, yo sur les nerfs, e se yon asasina, donk nou konprann genyen tou ki plis konsilyan, ki di nou, nou poko ka pale kounye a. Nou sot pale avèk yon responsab polis syantifik lan la ki fè nou konnen ke li pa ko ka ban nou twòp enfòmasyon paske pou lenstan se travay yo y ap fè la, yo poko ka pale avèk laprès, yo poko ban nou enfòmasyon, men lenfòmasyon se ke le PDG de Paryaj Pa m, Patrick Nara, li menm li mouri maten la, enben, nan biwo li, li pran yon bal, men yo pa des individus ke yo pa vrèman rive idantifye. E genyen DCPJ ki la, epi jan m di w lan, ki yo menm fè travay yo. Ok, èske ou a pwoksimite de biwo mesye Patrick Nara? Èske ou nan zòn biwo a menm? Èske, kisa w remake anfèt, a premyè vi? Kòman moun kapab soti de anba pou l antre nan biwo jis anlè? Vwala, biwo a li jis anlè, e genyen plizyè, genyen yon mach pou moute anvan ke ou jwenn, gen de pòt ou pase anvan ke ou rantre pou ale nan koulwa, biwo an li jis pa dèyè, nan dezyèm etaj oubyen twazyèm etaj? Dezyèm ou twazyèm etaj? E donk, jan n ap di l la, bon, nou pa vrèman gen aksè pou n ta rantre anndan, paske byen avan nou te an òd la, nou te eseye rantre pou n ta rekeyi dè enfòmasyon preliminè byen avan ke nou fè li an. Jan m te di w lan la, responsab yo pa t vrèman ka pale, fò n di, nan moman, se nan moman an pitit fi te rantre, sot yo voye dèyè l èpòt, se nan lè l rive nan baryè a, epi yo genlè aprann li nouvèl lan, epi li vrèman pa ka kanpe, li pa ka kanpe, li vrèman debousole, donk se yo monte avè l kounya la, nan machin nan, monte avè li pou omwen ale konsole li, men jan m di lan, nou pa gen twòp, twòp, twòp enfòmasyon, Louko, ke nou kapab ba ou pou lenstan, paske responsab yo vrèman yo pa dispoze a ban nou dè enfòmasyon konsènan, eben, asasina sa li menm ki fèt sou PDG Paryaj Pa m. Trè byen, ok, mentnan, lè bado, moun ki la yo, anfèt, dè moun ki pratikman, donk, ap obsève, e pa gen okenn enfòmasyon ki soti de yo? E bon, fò n di w, se, nou eseye pale avè yo, men vrèman pèsòn, gen dè anplwaye ki la, de moun ki ap travay la, gen de moun nan zòn nan la, nou eseye pale avè yo, men vrèman, jan n di w lan, li vrèman difisil, paske w konnen jan de sitiyasyon sa yo, lè genyen mò pa bal, li vrèman difisil pou jwenn dè enfòmasyon, e donk, yo pa vle pale, yo di n pa gen enfòmasyon, yo pa gen enfòmasyon, yo pa genyen twòp detay ke yo kapab ban nou sou sa ki pase a. Sinon ke y ap konstate menm jan avèk nou ke, enben, PDG Paryaj Pa m nan li menm li mouri. Bon, tout pandan nou fè siy la avèk responsab DCPJ k ap mennen an, k ap travay sou sèn de krim nan la, bon, la mwen fè foto la pou lenstan, foto baryè lan, e pòt dantre an, fè foto, men li vrèman pa vle, bon, li fè nou siy ke l p ap ka fè, li p ap ka fè pale avè nou, li p ap ka ban nou enfòmasyon nan moman n ap pale a. Antouka, rete sou plas jiskaske yo leve kadav la, e omwen ou kapab fè yon deskripsyon donk de kadav la, ok? Pa gen pwoblèm, nou sou plas Louko, epi n ap swiv dewoulman sitiyasyon an. Trè byen, mèsi anpil José Lexidor, pratikman ki sou plas. Donk lenfòmasyon est arrivée tôt ce matin konsènan asasina sa a. Donk mesye Patrick Nara. e le PDG de Paryaj Pam, donk twouve lanmò l nan biwo l, asasine, donk pa dè endividi ke yo pa rive idantifye. Alò fòk mwen di nou ke se yon sitiyasyon ki trè grav, ok. E biwo n ap pale a, se yon biwo ki nan dezyèm etaj. E w ap gade, e José Lexidor, misye sou plas la nan moman an, e ou franchi pratikman 2 pòt avan w rive nan biwo, donk mesye Patrick Nara. E se la ke, jisteman, moun yo pa rive idantifye, franchi 2 pòt yo, li rive nan biwo a, epi li egzekite, moun sa egzekite, donk Patrick Nara. Donk nan moman n ap pale a la, donk kadav mesye Patrick Nara, PDG Paryaj Pam, enben, donk lapolis syantifik, DCPJ, jij de pè, donk y ap fè konsta pou yo kapab leve kadav la. Men n ap raple ke mesye Patrick Nara, se le fils de Moussa Nara, également le mari de Johan Scott. Donk se vrèman douloureux, donk pratikman donk pou sèt fanmi, madam, mesye. Donk, men sitiyasyon nou jodi a. Men sitiyasyon nou jodi a. E se domaj ke se avèk sèt nòt trist ke n ap kòmanse emisyon Maten Deba pou se mardi 8 janvier 2019. Nous sommes, madam, mesye, au cœur de Pétion-Ville. Ok, paske biwo a li egzakteman nan pratikman menm ansent, bon, pratikman menm zòn avèk anbasad dominikèn. Ok, biwo mesye Patrick Nara, li pratikman nan menm, prèske nan menm blòk la, nan menm lokal la, prèske. Ok, anbasad dominikèn. Sa vle di ke an matyè de sekirite, pa dwe gen dout sou kesyon ke sekirite nan zòn sa a, li ta sipoze donk a pwen. Donk, au cœur de Pétion-Ville, yon òm dafè ki chita nan biwo l, n ap pale 7 è di maten, ok, moun yo pa rive idantifye, debake nan biwo l, li franchi yon koulwa, li travèse 2 pòt pou rive nan biwo a, epi li asasine donk òm dafè sa a, e li repati trankilman san pwoblèm. Gon ti esplikasyon ki bay. Mwen fil la, mwen ankò, paske gen pwoblèm de fil, de koneksyon avèk fil la, yeah. Mwen ankò, mon frè. Bon, nou abitye. Nou abitye. Non, non, li pa bon. Ok, ou bon la, bon la, trè byen, trè byen, ann ale, trè byen. Non, fil la pa bon, al nan mikwofòn sa. Non, al nan mikwofòn sa, al nan mikwofòn sa. Dezole, paske nou gon fil mikwo k ap ban pwoblèm la, donk nan estidyo an. Depi pratikman kèk jou. Wi, Pierre Martin Latoute. Wè, li monte yon eskalye, Louko. E sa fè m t ap ensiste, m te konn si se premye oubyen dezyèm etaj. Efektivman, se nan premye, nan dezyèm etaj la. Epi misye fè, yo fizye misye, epi moun yo ale trankilman. Trankilman, san pwoblèm. Trankilman, sa vle di kisa? Sa vle di kisa? Li pa yon bagay nèf. Se gwo bagay n ap pale maten la, wi. Li pa yon bagay nèf pou pèsòn. Se gwo bagay n ap pale maten la. Se ke pa gen okenn kote ann Ayiti ou an sekirite. Sekirite se afè pa w li ye, se ou menm menm ki kreye pwòp sekirite w. Pa gen okenn kote ann Ayiti. En, dezyèmman, wi, pale de Petyonvil kanmenm. Depi apeprè, non, depi aprè tranbleman de tè, Petyonvil n'est plus Petyonvil de Bwaye ke moun te konn ap pale, non. Se tout moun ki te anba k moute Petyonvil. Ebyen, ekoute, Pierre Martin Latoute, se akote anbasad dominikèn. Bon, m pa di se pratikman prèske nan menm bilding nan, prèske. Prèske, prèske, wi, men zòn sa gen de fwa i gon pil moun, makèt konpa makèt la, sesi sela, wè, sa vle di pa gen okenn kote. An sòm, sekirite, se a kèlke pa. Pa egzanp, si kafou a, kafou a kote legliz la ye a, Sent Terèz la, sipozon ou konnen te gon twoup la, ou wè sa m vle di w, si te gon twoup nan kafou a avan w rive nan ri an, kòman ri sa menm ye? Ou te ka minimòm de chans. Mentnan, moun k ap fè krim nan Louko, se pa konsa l leve, li dòmi, li leve al fè l. Li fè etid zòn sa a avan. Li konprann zòn nan, li konprann a ki lè misye vini, a ki lè l sòti. Konpòteman sekirite ki la yo. Tout bagay. Sa vle di ke si w te konnen moun nan ap vini, Louko, ou t ap tann li. Ou t ap pare pou li. Bon, se yon nèg ki gen mwayen ekonomik, ki bagay, ki ka pran sekirite, bagay. Li gen dwa gen sekirite pou l menm rive. Sa vle di ke toujou gen neglijans, moun k ap pral fè krim nan byen. Mentnan, mwen menm, gon grenn bagay mwen vle di nan sa a, m ap pran devan, m ann avan la pou m di ke stil de krim sa yo, li pa fasil pou jwenn yon nèg atè a. Non, men se la men. Gen pwoblèm avèk. Se la men d'un expert. Yon nèg atè a. M ap pale w ti mesye yo ki nan lari a. Li difisil pou se yo menm ki chwazi al fè krim sa. Dayè, li pa yon krim, m te ka di w, se moun nan se dè 10 kòb li te vini, li t ap mande 10 kòb. Se pa. Ou wè sa m vle di w la, wi? Se klè, se klè. Yon nèg ki nan nivo sa k ap fè biznis, souvanman, sa k ap fèt la, se nan nivo sa li sòti. Trè byen. Èske w wè sa m vle di w la, wi? Trè byen. Yo ka pran nenpòt moun yo voye al fè l, men se nan nivo sa li konn sòti. Antouka, malerezman. Non, men se douloureux. Se grav e se douloureux. Paske pa bliye, madam, mesye, pèsonn, an fèt, nè Men gon bagay pou nou di, akote de tout sa, lòske gen ensekirite nan yon peyi, gen anpil moun, swa ki gen mwayen ekonomik e ki fin fè lajan ki pa patisipe nan rezoud pwoblèm nan, swa gwo chèf ki pa patisipe nan pwoblèm nan, ensekirite a l ap rive lakay ou. Wi, men koute byen, maten tout sa k ap pase la a, pa egzanp, san ke nou pa rann nou kont, depi le 6, 7, 8 jiyè, madam, mesye, gen anpil moun ki kite peyi a. Pa bliye ke 6, 7, 8 jiyè, nou te pratikman an ete, nou te pratikman donk an peryòd estival e vakans egalman pou sètèn enstitisyon eskolè. Ok? Gen de paran, aprè sa ki te pase nan peyi a 6, 7, 8 jiyè, ok, ki pa deside kontinye ke timoun yo al lekòl ankò an Ayiti. Mentnan, nouvèl rantre de klas la ki fèt an septanm, egalman an out, yo tou kite peyi a avèk fanmi pa yo. E pou sèt fen dane 2018, aprè sa ki te pase nan peyi a 17 oktòb, egalman 18 novanm, 18, 19, 20, 21, 22 novanm nan peyi a, madam, mesye, enben gen de moun ki leve pakèt yo la pou fen dane sa ki tou kite peyi a. Enben sa a ankò, sa ki pase maten an la, jodi a la, li pral ankouraje moun kite peyi sa a davantaj. An nou di, pandan, an nou fè, ekoute byen atò, kiyès ki an sekirite jodi a la? An nou di, pandan prezidan Aristide te sou pouvwa a, an nou di, on moun, si w te di te gen ensekirite, pa egzanp, si w te ka di te gen ensekirite, ok, men moun sa yo te la. Yo te la. Ou pa wè non, Louko. Trè byen. An nou di sou lè de Preval, men moun sa yo te la. Trè byen. Pandan Martelly la, moun sa yo te la. Trè byen. Trè byen. E sa m vle di w la, wi. Men, de jou an jou, minimòm de konfyans ki te egziste ap pèdi. Ap pèdi. Antouka, m panse ke la, nou fas a yon fenomèn. Donk, le problème grave est économique. Non, sa vle di ke batay, se pa yon batay m te ka di w nèg k ap chèche djòb sèlman l ap ye, non. Trè byen. E se antre moun k ap fè kòb tou, ap gon gwo batay. Trè byen. Antre moun k ap fè kòb tou. Non, nou fas a yon. Ti kòb k ap fèt la, si tèlman k ap piti, nèg yo pral goumen antre yo menm. Donk sa vle di ke se yon bagay jeneral l ap ye. Ou menm kèlkeswa nan nivo w, ou gen enterè pou w pran pa, pou w patisipe nan chèche solisyon. Wi, men Pierre Martin Latout, sa se yon, il faut quand même qu'il y ait quelqu'un qui donne le ton. Fò gon moun ki bay le ton, pratikman. Non, men se klè. Sa m di w ki sa k ap pase la. Gade sa k ap pase, donk, Savann Pistach. On gwoup de bandi ki pran an otaj yon popilasyon, e jiska prezan pa ka gen repons di kote de lapolis, di kote di gouvèneman, donk, a sa k ap pase Savann Pistach la. Gade sa k pase, donk, nan Vilaj de Dye. Anèl, ensi koni, ki se bandi nan Vilaj de Dye, li kanpe sou radyo, li pale sou nenpòt ki radyo ke l vle, epi l di w ke li menm li kite zòn sa, men kote l ye. Men jiska prezan, madam, mesye, kisa lapolis fè, sa lapolis di nan ka sa a? Lasalin, pou pi lwen, Lasalin, mezanmi, gade kantite kadav, oke, ki genyen, donk, Lasalin. Jodi a, ekoute, nou pa pral mete an dout lè rapò de òganizasyon, donk, dwa imen yo, oke, paske jisteman gen de kesyonman, donk, sou kantite moun yo di ki mouri a, paske gen de moun ki pa wè kadav yo, gen de moun ki pa tande fanmi kadav yo vin plenyen nan radyo, men le ka de Lasalin, se yon ka jodi a, oke, peyi a ta dwe ap statye sou li. Mentnan, regardez ce qui se passe ce matin, sa k pase maten an. Donk, yon òm dafè ki nan biwo l, epi endividi ke pa rive idantifye, trankilman, san pwoblèm, debake, yo asasinen l nan biwo l, au cœur de Pétion-Ville. Epi vous allez voir, epi vous allez voir que l'enquête se poursuit, e w ap pral wè ke ankèt la pral pouswiv, epi sa pas, epi sa pas, sa pas. Donk se sitiyasyon sa ke nou ladann jodi a, madam, mesye, e se vrèman grav. E moun k ap gade, moun k ap reflechi, e maten nou pral analize kesyon an, nou pral analize kesyon an. Yon lòt eklatman sosyal nan peyi a, li pa twò lwen. E se si fwa sa a, li pral pi rèd ke sa k te pase 18 novanm nan peyi a, li pral pi rèd ke sa k te pase 17 oktòb nan peyi a, li pral pi rèd ke sa k te pase 6, 7 e 8 jiyè 2018, madam, mesye, nan peyi a. Antouka, à bon entendeur, salut. Antouka, Josué Lexidor, li pratikman sou plas. Donk, lenfòmasyon etan fèt e konfime, un homme d'affaires, e Patrick Nara, donk, yo e bandi ke moun yo pa rive idantifye, donk, asasinen l nan biwo l, donk, nan Petyonvil. N ap pral avèk im nasyonal la, epi tousuit aprè, n ap. Nou la pou n pwoteje w, nou la pou n ba w sèvis. Fò ede, n ap ede. Nou la pou n pwoteje w, nou la pou n ba w sèvis. Fò ede, n ap ede. Si w ta wè yon frè w komèt yon enfraksyon, pa ezite rele n ban n bon enfòmasyon. Fò ede, n ap ede. Se devwa n lè n kwaze yon andikape, fè machin kanpe pou l travèse. Se wòl nou lè n kwaze yon ekolye, eksplike l limyè vè fò l kanpe. Nou la pou n pwoteje w, nou la pou n ba w sèvis. Fò ede, n ap ede. Nou la pou n pwoteje w, nou la pou n ba w sèvis. Fò ede, n ap ede. Lapolis mande ransèyman toupatou, kolekte enfòmasyon, fè filati pou rive epengle plizyè gwo potanta malfektè ki fè dlo pa janm seche nan je pèp la. Yo deside wete lavi moun kòmsi sa pa t anyen. Direksyon santral lapolis jidisyè prezante Sanon Robert. Anba kòd! Anba kòd! Noël Jackson. Anba kòd! Anba kòd! Endividi sa yo, spesyalite yo se kase machin, pran tout sa yo jwenn ladan l, vòlè bòl sinyal, limyè machin, fouye moun ak tout lòt zak ak zam nan men yo. E pou yo abouti a fen yo, yo pre a tout bagay. Yo menm sèlman ki egziste. Tout rès yo se pay devan yo.